Ouf, e si fanm sa la, pito m ta jwenn mikwo la, fè mikwo vin kote nou. Oh, yo! Ye. Vin non, men. M te apèn sou nou la, papa. Te apèn sou nou, m pa ka, bon, sa k ap fèt? Ah, mouche, kòman w pa ka pran, men? Ah, mouche, kòman w pa ka pran? Lè nou pare, papa. Ah, bon, sa k ap fèt? Papa. Mouche, ou pa bon renmen? Sa w kite mwen la, men? Ah, m konnen. Tèlman grangou la, m swaf grangou. Yo, sa w fè, w pran ti bagay? Ah, m malèz, m lakay mwen. Tèt chaje, men yo. Lè m gon ti fanm nan, m si tèlman renmen, men. Oh. An palan de ki ti fanm nan? Ah, monchè, e Chinanda. Ti sexy a? Yeah. E, manzè anfòm, wi. Yo, oh, m pap di l anfòm, men ou wè ladann tou, men. Ah, bon, m ye bon zanmi, m ka wè l anfòm, men li ka di yo bay otreman, men. Tèt chaje, men. Monchè, m gen randevou avè l la, l ap vin la, poutèt sa m vle desann yo deyò a. Randevou l ap vin la? Ann ap tann li. Yeah, wi, wi, m ap tann li la, wi. Fanmi manzè pa jalou, men. Yo, manzè. Yo, manzè gon vye frè l la, pa kont. Wi. M ta frape, men. Oh, chéri. Oh, baby. Kòman w ye? Ay, chéri, kòman w ye? M te sonje anpil, wi. Wi, wi. Oh, yo, men fanm nan toujou la, wi. Oh. Sa va? Bagay nan men w, papa. Ah, monchè, bèl madanm mwen sa. Men sa cheri, kòman w ye, cheri? M pa pli mal, non, men. E kòman w ye, cheri? A konnen depi w pa bò kote m, m pa. Fè zè pase Guy. Bay fanm nan verite, men kòman? Frè pa jalou, men frè gen fanm ki jalou. Kòman? Si yo vin jwenn nou anndan kay la la, monchè. M pa kwè, monchè. Mwen menm m pa ka pran kou non, papa. Wè m tou sexy, sexy. M pa kwè, monchè. Cheri, sa w pot pou mwen la? Pitit, m gon pi gwo nouvèl nan men m pou ou. Kòman pi gwo nouvèl la, cheri? Wi, ban m ti akolad m ka di w. Cheri, ou konnen ou pa ka di mwen kout rèy, ou konnen mwen. Ah, li mwen tou, mwen tou cheri. Ala mechan pou nèg ki pa gen fanm. Ah, mouche. Oh, Louko, fèmen bouch ou la. Ou pa konnen, cheri. Oh, lontan, m te gentan pè. M ansent, cheri. Men kaka. Ki bagay sa? Ki mòd tenten manzè ap vin di? Men kaka. M ansent. Ou ansent? Kòman menm? M pa konprann non, manzè di l ansent pou. Bon m di w m ansent. Ou. Bon m konnen w fenk di m koulè w te yon ti damou damou menn. Ki bò? La ou ta pi byen kontan wè madanm ou di w l ansent. Bagay m ap chèche nan syèl. Li pa pitit ou? Ou pa pitit ki moun li ye? Se respekte pitit fi moun. Yo pa mete m nan dlo sa. M pa gen. Respekte pitit fi moun. W ap pran responsablite w ap. Kòman sa? Epi dayè pran pòt la pou fout ou deyò la. Pou m fout mwen deyò? M ap vini pou ou tande, m ap vini pou ou. Men kaka. Yo. Bon, moun ou sot fenk di m ou damou manzè epi kounye a vin di w ansent. Ou pa. Yo, ou wè manzè konn kalòt men. Bon, li merite l menn, pase ou sot fenk di m ou damou menn, ke l vin di w. Se pou lè mouche wè m Bay pou ta fè fèt ke w pral gon bebe, ou pral gon pitit. Yo, wè m ka okipe pitit pa. Ou pa ka okipe pitit, antere w nan fanm tou menn. M poko ka bon. Men sèl sa nan, atè a pyeje menn. Ah. Deyò mouche. Sa m jwe m di w, pwovèb granmoun di w. Ah, men kòl la mouche, m poko ka. Lage avèti pa tire kokobe. M poko ka. Men kaka. Louko, Louko, ou pa ka kou kiyès? Mwen menm. Louko, ouvè bouch. Mwen menm. Bon, ou lakay ou di m ouvè bouch. Pòt la. Ay, ouvè pòt la non papa. Yo, Louko. M te di m t ap vini pou ou. Ou di w ap kounye a w ap marye avè m. Louko! Ou gen de opsyon. Sa w chwazi. Pale cho piti, pale cho, pale cho, pale cho, pale cho. Sa w chwazi, di nou. Frekan. Pale cho, pale cho, pale cho. Pale cho menm. Oh, cheri. Pale cho, pale cho. M pa nan cheri avè w non, bag la m bezwen la, bag la m bezwen, bag la m bezwen. Men, cheri, sa w vin fè a moun sa yo? Bon, konnen mwen yon cheri. Sè m nan sot vin la, w ap bay presyon frè. Cheri, sa m te di w, cheri. Si w fè sa, m ap frenn w tande papa. Ou vin a bebe a pou mwen, cheri? Si m vin avè bebe a pou ou, e ou pa ta marye avè m? Ah, cheri. Mwen renmen bèl ti sa, cheri. M konnen w te di w pa ta marye avè m. Ah, bebe, oh, gade bèl ti vant mwen sa. M pral gon bebe pou di sa, cheri. Enben bebe, sa moun sa yo ye pou ou? Papa m frè m. W ap konnen, w ap konnen, w ap konnen. Ou mennen w vin touye m la cheri? Se konsa w renmen m vre bebe? Se konsa w ap mache betiz w ap pika moun konsa. Sa t ap fèt wi papa, ou gen chans ou resevwa l yo. Fè atansyon tande papa. Epi ann ale, ann ale, w ap marye avè m.